Zanmi ayisyen ki atravè mond lan, yon gwo bonswa pou nou tout. Se toujou yon reyèl plèzi pou nou antre lakay ou pou nou fè ti koze ansanm avè w, espesyalman frè avèk sè nou yo k ap viv nan peyi Chili. E jodi a fè 7 jou depi ke kominote ayisyèn nan an dèy nan peyi Chili, kote ke nou pèdi 5 fanmiy nou. Nou pèdi 5 frè nou, nou pèdi sè nou. E sa ki pi grav, se ke gen yon jèn fi ki a laj de 21 an, ki se Guerline Saint Charles. E mwen voye yon gwo senpati a tout fanmiy Guerline Saint Charles. E malgre m pa rekonèt lòt moun yo, e mwen voye yon gwo senpati a fanmiy lòt moun yo tou. Kòm nou toujou fè ti pale sou kesyon kontra travay nan peyi Chili, mwen pran okazyon sa, menm sa ki pase nan vil Talca, sou wout Conquistadores, pou mwen fè yon ti dyalòg ansanm avèk frè m yo sou kesyon kontra travay toujou. Paske jounen jodi an, ou menm k ap viv nan peyi Chili, m panse ke se vrèman enpòtan depi w ap travay pou gen kontra. Wi, se sa ou konnen, se konsa l ye, fòk chèf la siyen kontra pou ou. E an nou fè yon ti pale sou sa ki pase frè nou yo pandan ke y ap sot travay. Se sa ke mwen menm, egzakteman sa ke mwen menm mwen t ap di nan videyo m te fè semèn pase a. Lè m t ap pale, lè ke w ap sot travay, soti nan travay la pou rive lakay ou, si ou fè aksidan, se sou kont mèt travay la. W ap sot lakay ou, ou pral travay, ou fè aksidan, se sou kont mèt travay la. M panse jounen jodi a, fòk nou ta reflechi trè byen aprè sa k fin pase a. M pa di ke moun yo pa t gen kontra, men an nou di ke, etandone ke enfòmasyon ke m genyen se de moun ki t ap sot travay nan fwi, paske genyen 5 ki deja mouri, epi genyen 15 ki sou kabann lopital k ap pran swen. E nan jou k ap vini yo, m pwomèt nou, mwen menm m ap fè yon deplase pou m ale Talca, pou m al pran de trè bòn enfòmasyon pou m pote pou nou. Kòm nou konnen l deja, se zanmi pa nou, Lifèt Nèlson, ki toujou ap chèche de enfòmasyon pou fè rive jwenn nou a nenpòt kote w ye. Jodi a, nou pa vin pale anpil paske nou vle fèmen sijè kontra travay la pou nou antame avèk lòt bagay, paske gen anpil bagay pou nou pale. Men avan ke nou fèmen, nou vle fè ti videyo sa pou nou fè dènye ti dyalòg sa ansanm avè w. Ann fè yon ti reflechi. Si toutfwa ke moun sa yo se de moun ki t ap travay nan fwi, e plizyè fwa m konnen gen moun k al travay nan fwi e ki pa gen kontra. Si moun sa yo ta pa t gen kontra, kisa w panse ki ka rive aktyèlman la? Moun mouri, moun blese sou kabann lopital, kijan yo pral pran swen? Fanmiy yo, kisa yo pral fè ansanm avè yo? E ann panse yon lòt bagay toujou. E konbyen tan travay la pral pran ap pran swen moun sa yo? Èske moun sa yo se de moun ki te gen, ki te konn peye FONASA, malgre Chili depi moun nan frape, l al lopital, y ap pran swen l, kit li te gen, ki te konn peye FONASA, ki te konn peye Seguro, y ap toujou pran swen l. Paske lè w vin Chili ou p ap travay, yo toujou al lopital, yo toujou pran swen w. Men, an nou poze tèt nou kesyon, si moun sa yo pa t gen kontra, paske m pa janm bliye, Santiago gen yon jèn ayisyen ki te fèk antre Chili, k al travay, l al met jou, e ke l pa gen kontra, e ke li te anlè, li t ap fè yon travay anlè, li sot tonbe, tèt li kraze, li tou mouri menm kote a, e ke mèt travay la te sove. Dayè, yo pa te ka al arete l, yo pa gen yon kontra pou di men ak kiyès li t ap travay, kèlkonk bagay sa yo ke l te siyen nan notè, oubyen kèlkonk, RUT, e mèt travay la te sou kontra, epi RUT li te sou kontra. M panse sijè sa ke mwen menm mwen te pran, se paske m te wè l gen anpil, anpil, anpil valè pou nou menm, frè ayisyen k ap viv nan peyi Chili. E m te pran l, se pa rapò a de bagay ke m wè ki pase. Se pa rapò a de mesaj ki rive jwenn mwen. Se pa rapò a de moun, de òganizasyon, de fondasyon, pa rapò a jan yo pale, ki fè m te chwazi pran sijè sa. E sesi, mwen espere ke chak grenn Ayisyen k ap viv Chili, pa di ke ou gen rezidans. Paske mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m gen anpil ka, m gen anpil moun m konnen ki gen rezidans, ki gen de moun ki gen konesans. Gen de bagay, gen de ti bagay trè senp ke moun nan pa konnen. Pa di ke ou gen rezidans, ou gen sesi, se lòt. Gen yon pakèt bagay ou gen dwa poko konnen. Se sa k fè m ap di ke nou gen enterè pou nou pataje videyo a. Nou gen enterè pou n kontinye, pou n abòne, pou n pataje videyo a yo chak jou e pou n kòmante, pou n poze m kesyon sou sa ke mwen menm m ap di yo. M sou Facebook, m sou YouTube, m sou Instagram. Lifèt Nelson, yon sèl non an l pa chanje. Se vre, moun nou yo gen dwa t ap peye FOUNASA. Men, jounen jodi a, moun sa yo k mouri a, e gen youn ladan yo, ta sanble m wè ki te marye. An nou reflechi a fanmi moun sa ki fèk, ki gen dwa te fèk marye oubyen kèlkonk kounye a, ki pèdi lavi l. Nou pa ka di anyen. Chèche lavi detwi lavi, kòm m te di sa nan Hola Migrante. Busca la vida, destruye la vida. Se sa l ye. Men, an nou fè yon ti reflechi. Mwen menm m ap voye yon konsèy a tout frè ayisyen, sè ayisyèn ki nan Chili. An nou pran plis prekosyon. Pa egzanp, si w ap viv, ou konnen se sèl ou k Chili, e w ap viv pou kò w, li toujou mye si w gen yon moun, yon moun ou k pwòch, kisa pou fè? Ba l de aksè, pa ba l aksè, bon, pa pou m pa di aksè, men pandan w lwen an, ba l nimewo kont, e, bagay, ba l nimewo kòd, e, kijan m ta kapab di, e, kòd, e, sekrè w la. E dezyèmman, ou menm ki ap viv nan kay pou kò w, toujou make de nimewo emergency. Pa egzanp, si w gen an ka ou ou gen yon pwoblèm. Pa egzanp, nan pòt frijidè w, nan pòt chanm ou, make kèk nimewo epi di Números emergencias. An ka ou ou gen yon pwoblèm. Números de las personas si tengo un problema. Ou konprann? Nimewo, ekri nimewo a yo make non moun yo. Ekri yo byen nan yon fèy kaye oubyen kèlkonk si w ap viv nan kay pou kò w paske w pa janm konn sa ki ka rive. E m pran egzanp sa, se paske m gen yon zanmi m k ap viv pou kont li nan yon kay. On lè m al vizite l, lè m rive nan pòt frijidè l, m wè sa make. Depi lè sa, m pran egzanp e m pataje l ansanm avèk nou, ou menm k ap viv nan kay pou kont ou. Se vrèman, vrèman enpòtan. An nou eseye sekirize tèt nou. An nou eseye bay tèt nou sekirite paske n ap viv nan yon peyi kote ke anpil nan nou pa pale espanyòl, nou ka gen yon pwoblèm, nou pa ka defann tèt nou. E m wè sa gen anpil moun ki gen de pwoblèm, yo pa ka defann tèt yo. E se rezon sa ki fè m di ke an nou swiv moun, jèn ayisyen k ap travay pou nou, k ap eseye chèche des enfòmasyon pou pataje ansanm avè nou. Se vrèman, vrèman enpòtan. M di nou sa, li enpòtan pou w gen yon zanmi w fè konfyans, ou bay kòd Cuenta RUT ou a. Men ki gen dwa pa ret pre w. An ka ou si gen yon pwoblèm, paske lajan ou gen an pa ta bezwen pèdi. Li gen dwa pran l, li pote l pou yon fanmi, bagay sa yo, ou ka toujou di yon fanmi w ki lwen, men kiyès moun ou bay li? Yon zanmi w, ou bay li. Paske depi w, si w gen yon pwoblèm, ou pa gen yon moun ki te konnen l, se yon bagay ki deja rete pou bank lan. Ok? Se vrèman enpòtan, se vrèman enpòtan. Kòm m te di nou deja, m p ap rete anpil. Se sa m te vin di pale ansanm avè nou. Kontinye egzije chèf travay ou a pou l ba w kontra. Se vrèman enpòtan. Paske li konnen ke l dwe ba ou kontra. Jodi a, nou met fen nan kesyon kontra travay nan Chili, dyalòg sou kontra travay nan Chili. E nan semèn k ap vini yo, n ap vini ansanm avèk yon lòt chapit. Premye bagay, kisa l ap ye? Poukisa Ayisyen ap peye pil multa nan Chili konsa? Ebyen, pwoblèm nan se nan kiyès li ye? Nan Chili, nan Ayisyen? Oubyen nan ekstranje li ye a, oubyen kèlkonk? Ebyen, nan semèn k ap vini an, nou pral wè sa ansanm avè m. Mwen swete nou bon siksè nan tout sa n ap fè. Kenbe fèm, pa lage. Pa bliye al abòne avèk chanèl la ki se Lifèt Nelson Facebook, Lifèt Nelson YouTube. Kite yon kòmantè, like, pataje. E kite yon kòmantè pou di m kisa ou ta renmen m pale, kisa w ta renmen, nan kisa w ta renmen m ede w. Se vrèman enpòtan. Mwen vle ede w, ou menm prepare w pou resevwa sa ke mwen menm m ap pote pou ou a. Mwen fè anpil rechèch pou m kapab pote ti konsèy sa yo pou ou. Nou gen anpil bagay n ap pataje ansanm avè w, se konsa nou ka ede w, se konsa n ap ede w. Kenbe fèm, pa lage. Mwen espere ke nou pase yon bòn semèn. Ou menm ki al legliz, kontinye al legliz. Ou menm ki nenpòt aktivite w ap fè a, kontinye kenbe l, pa lage. M swete nou bon semèn, bòn semèn. N ap wè a la pwochèn nan yon lòt emisyon avèk Lifèt Nelson. Si Papa Bondye kontan. Tchaw! N ale, n a rewè.